Ann kole tèt nou ak kapasite nou, nou p ap neglije kenbe men pou n avanse. Ann kole je. Salut, salut à tout fan Ajax Production. Non pa mwen se Moïse E. Fanor, PDG e reyalizatè pwodiksyon sa. Ou ka pa konprann paske ou wè yon kesyon epi ou wè moun ap chante epi ou vin wè m parèt la. Kontinye swiv videyo a pou w ka wè anchènman sa yo. Kisa li vle di? W ap jwenn repons avèk kesyon an e w ap konprann tout sa rès manm pwodiksyon yo pral gen pou di. Kanta pou mwen menm, m p ap rete twòp ansanm avè w. Men anvan m ale, m ap raple w, pa bliye ale abòne ansanm avèk chanèl sa, paske gen anpil bagay k ap gen pou vini. M ap travay anpil pou nou. Tout ti detay yo, rès manm pwodiksyon yo pral di w. Tchaw! Bonjou bonswa a tout fanatik Ajax nou yo, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Alò nou santi nou kontan e fyè pou nou pale avèk fanatik fidèl nou yo. Nou genyen jodi a yon ti kout prezantasyon avèk chak manm ki fè pati pwodiksyon an, paske nou konnen fanatik nou yo tap soufri paske nou ta renmen konnen non chak grenn aktè, aktris ki fè pati pwodiksyon an. Nap kòmanse avèk prezantasyon an avèk Leisha. Yon salitasyon espesyal pou tout fan enkondisyonèl nou yo. Non pa m se Sherley Exanor, mwen soti Senmak, Ayiti. Mwen se youn nan aktris ki fè pati de Ajax Production e non d'aktris lan se Leisha. E m ap tou pwofite di nou ke jan ke n ap kontanple m nan la, jan ke nou wè vizaj mwen vrèman bèl, vrèman eblouyisan, se gras avèk makiyez nou, Jess. Ebyen ok mèsi bon nou swete nap kontinye avèk Prudent. Bonswa tout fanatik Ajax production non pa nou se Baptiste Richard nou soti Jakmèl Ayiti alò non nou pote nan production ki se Prudent nèg vin vil an love. Bonswa tout fanatik Ajax production non pam se Merline François mwen sòti Pòtoprens Ayiti non ke mwen pote nan production an se Merlou. Yon gwo salitasyon a tout fanatik Ajax Production, non pa m se Baptiste Williamson, nou sòti depatman Nò komin Piyon, Ayiti. Non nou nan pwodiksyon an se Asoul. Konn poukisa yo rele m Asoul la? Pou ti koulè a nou konn sa deja. E moun yo di e pa nwa m nwa ankò, se ble maren yo vin rele m Asoul. Ebyen, M kwè nou konn kiyès k ap pale la wi. Nèg ki pi entèlijan an. Nèg ki pi visye. E sa w rele visye a menm? Nèg ki pi visye. Kèt mesye, e sa m fè pèdi kòb mwen an? Si w te pran mwatye, nou pa t ap pèdi anyen. Paske w pi visye. Yo kite m prezante m. Bon m di nou, mwen menm mwen se Fano Robenson. Mwen sòti Pòtoprens, Ayiti. Sa k fè yo rele m Blanco nan pwodiksyon an, se paske se mwen menm ki pi, ki toujou pèdi. Bon e pou sa w la a? Ok nou remèsye Asoul e ankò Blanco paske alò nou eskize fanatik yo paske nou konnen jan mesye sa yo pa janm antann yo. Bonjou bonswa a tout fanatik Ajax yo, non pa m se Glenny Jean, paran m soti Wanament, Ayiti. Non pa m pote nan pwodiksyon an se Chetrine. Mèsi, bye. Bonjou ak tout fanatik Ajax Production, non pa m se Bob Saint Preux mwen soti Pon Mago Ayiti, non pa m mwen pote nan pwodiksyon an se Mayko bòs la. Tchaw! Un grand salutation distinguée à chak fan endispensab nou yo. Non pa m se Fort Richland, mwen soti Pòtoprens Ayiti. Non aktris mwen se Landy. Alò menm si ke nou pa ta ankò wè m, donk mwen la m ap vini. Mèsi. Alò, nou toujou kontan paske nou ansanm avèk nou. Non pa mwen se Ivanol Jeanty, mwen sòti Aken, Sid Ayiti. Alò, non mwen pote nan pwodiksyon an se Jay. Alò nou kontan ansanm avèk ou, nou remèsye w. Hello hello tout fanatik Ajax production nou yo, non pam se Chrislène Paulin mwen sòti Saint Michel de l'Atalaye Ayiti, non pam nan production an se Nati, fanm ki te panse l pi entelijan mèsi bye bye. N N ap remèsye tout aktè avèk aktris nou yo pou prezantasyon yo a. E mwen menm, fòk mwen prezante m tou, pa vre? Non pa m se Fanor Jessica, mwen soti Pòtoprens, Ayiti. Alò, non mwen pote nan pwodiksyon an se Jess. Mwen kontan e tout aktè avèk aktris yo tou te kontan pou nou te fè prezantasyon sa pou fanatik fidèl nou yo. E nou gen yon ti rektifikasyon tou pou n fè pou fanatik nou yo. Alò, nou pa sèlman yon pwodiksyon, men nou se yon asosyasyon ki, jan moun abitye tande l lan, ki se AJACS. AJACS ki se sig lan, men ki defini Association des Jeunes pour l'Avancement Spirituel, Culturel et Social. E n ap remèsye tout fanatik nou yo ki toujou la ansanm avèk nou, ki te ban nou yon like e ki abòne e ki kòmante. N ap envite w kontinye fè sa paske nou renmen w anpil, n ap wè w ankò. Tchao! Mèsi Jess pou enfòmasyon yo e mèsi a chak pèsonèl Ajax Production. E m panse li enpòtan kounye a pou m ta prezante m, paske m poko janm fè sa, si w ap remake l. E non pa m se Pierre Robinson Roby. Mwen sòti nan Nò, Piyon, Ayiti. E ke live sa w ap gade jodi a, li gen plizyè objektif. Premye objektif la, se pou n kapab enfòme w sou kisa nou gen pou ou. Dezyèmman, pou nou kapab defini asosyasyon, menm jan Jess sot fè l la. E twazyèmman, nou la pou n kapab reponn yon kesyon ki si enpòtan. Kesyon an se, èske se vre Ayisyen pa gen tèt ansanm tout bon vre? M jwenn li enpòtan. Men, jistavan, n a pral pale w de sa ke n genyen pou ou, ki se yon seri n genyen ke Jay pral pale de li. Alò, n ap fè plas a Jay, e mwen menm touswit, m ap retounen pou nou kapab pale de kesyon sa. M ap retounen. Dakò fanatik Ajax nou yo, nou kontan, nou toujou kontan paske nou ansanm avèk ou e nou remèsye w pou bourad ke ou ban nou paske san ou menm nou pa ka, nou pa ka avanse. Men ou konnen nou gen yon misyon se satisfè w e nou vin la pou nou, nou retounen pou nou vin pale w de yon kokennchenn pwojè ke nou genyen an kou. Donk pwojè a se kisa l ye? Se yon seri ke nou genyen n ap travay sou li, e nou mèt di w seri a li fini deja, donk se mete nou pral mete l deyò, men ou konnen nou pa ka mete l san nou pa di w sa. Donk ou te fin fè konesans avèk tout pwodiksyon an, donk kounye a la nou gen pou nou anonse w ke seri sa a nou gen pou n al mete deyò la ki batize sou non Tifi Pastè a. Alò depi w tande pitit pastè ou ka wè, ou ka gentan fè alizyon de kijan de moun ke l ye. Ebyen w ap sezi wè travay tifi pastè sa. Alò, ou gen pou wè avèk je w tout sa ki gen pou rive. Alò mwen menm k ap pale avèk ou la, mwen nan seri sa, ou pral wè ki mizè mwen menm m pase. M p ap di w tout, men ou prale, w ap jis ale, w ap wè kòman travay yo ye. Alò, se sa nou te gen pou nou te avèti w ke seri sa nou gen pou nou mete deyò a, ki se Tifi Pastè a, donk, se travay n ap travay pou ou. Donk, nou remèsye w e n ap toujou ankouraje w, ou menm ki poko abòne avèk nou, kouri fè sa e non sèlman sa, w ap peze sou ti son klòch la e chak sa nou gen nou mete deyò, w ap otomatikman jwenn li. Nou remèsye w anpil. M te di w m ap tounen. Mwen retounen pou nou kapab reponn kesyon an. Ki kesyon l te ye? Èske se vre Ayisyen pa gen tèt ansanm tout bon vre? Se te kesyon sa. Nou pral reponn li, se, bon, m fè yon remak mwen menm. E se remak sa ki pral pèmèt ke nou jwenn repons kesyon n ap chèche a. M pa konn èske w te fè remak la, men m panse w pi entèlijan pase m, petèt ou fè remak la. Paske m jwenn chak moun, chak pèsonèl Ajax Production ki t ap prezante yo, yo di yo soti yon kote. E chak soti yon kote diferan ann Ayiti. E ke nou vini an Repiblik Dominikèn, nan zòn Puerto Plata, men nou fòme yon asosyasyon. E asosyasyon jiskaprezan li yon asosyasyon rejyonal, li poko nasyonal. E li genyen prezan, nou kapab wè asosyasyon mwen menm avèk ou parapò a YouTube oubyen parapò a Facebook avèk pwodiksyon an. Se de bagay diferan, asosyasyon e pwodiksyon an. Pou n reponn kesyon sa, nou pa kapab fè l san ke n pa remèsye pdg a Moyo ki soti trè lwen pou l fè yon gwosè travay konsa. Jan n sot di l lan, ou wè nou chak sòti nan yon zòn diferan. Chak moun vini nan yon zòn diferan, men nou ini nou nan Repiblik Dominikèn, zòn Puerto Plata, pou nou kapab fè yon asosyasyon, pou nou kapab gen yon pwodiksyon, e ou kapab remake lanmou ki genyen pami nou ladan l. Finalman, nan non Ajax, n ap reponn pou n di w wi, ke Ayisyen gen tèt ansanm. Jan n sot di l la, ou menm k ap gade videyo sa, li enpòtan pou w kapab pran Ajax kòm referans ou, ou kapab fè menm jan avèk nou, menm si ou ta nan lòt peyi oubyen ou ta Ayiti, ou kapab toujou fè menm jan avèk nou. E, men, pa bliye, sa ke n genyen pou ou a, se p ap ti bagay. Fòk ou sonje pou w abòne, pou w kapab like paj la, epi pataje l, imedyatman seri a tonbe, l ap tonbe nan bòl ou. Tchaw!